mes amours, mwen back. So, men cheve yo, pa bliye pran cheve pa w yo, m gen tout koulè bone, m pral mete yon lòt bone. Cheve sa yo se 35 dola yo vann, ok? Ann gade cheve yo. M ap ekri nimewo telefòn nou, ka rele m, nenpòt cheve nou bezwen, m ap shipping yo pou nou. Sa se kepi a ki se 38 dola, epi w ap peye shipping. Kepi a vrèman bèl, lè w fin retire full lace nan tèt ou, ou fin retire full lace ou pa anvi met full lace, ou anvi sot deyò a, ou anvi bòdè, epi ou met sa nan tèt ou, ok, gade. Ou jis mete l nan tèt ou, trè bèl, trè senp, jan w ap gade a la, epi nenpòt kote ou ye, m ap shipping li pou ou, Sendomeng, m ap shipping, just fè m konnen, ok, ann mezire lòt koulè yo, ok. So, nan cheve yo, se nwa sèlman mwen genyen. Si w vle lòt koulè, ou bezwen lòt koulè, w ap fè m konnen. Nan cheve yo, se nwa sèlman mwen genyen. Trè bèl, trè senp. Yo funny anpil. Ou wè Vincent? Yo funny anpil. M toujou nan PJs mwen. Lè m leve, m toujou leve trè bèl, trè senp, konsa. So, gen tout koulè bone si ou vle, just fè m konnen. Nan kepi yo, se sèl nwa mwen genyen, men nan cheve sa yo, gen tout koulè bone, men se cheve nwa sa yo mwen genyen. Si w vle nan koulè sa yo, m ap fè kòmand lan pou ou ka jwenn nan koulè sa yo. Men pou kounya, se nwa mwen genyen. Ok, my chérie? So, ann gade lòt yo. Trè bèl. Ou ka fè stil ou vle avè l, ou ka fè l nenpòt jan ou vle, ok? Ou retire, mete. Just fè m konnen, anfen, cheve yo tèlman funny, mes amours. Yo tèlman funny, gade yon cheve. Gade, trè funny, trè bèl. M gen tout koulè nan bone yo. Jis fè m konnen ki bone yo se 35 dola, epi w ap peye shipping, ok? Epi kepi yo ki se 38 dola. Jis fè m konnen epi n ap pale de pri yo, bagay sa yo. So, men yo trè funny, trè bèl, gen tout kalite. Lè w fin retire full lace la konsa, ou fin retire alonj nan tèt ou, ou anvi fè yon ti sòti epi ou pa anvi mete full lace, mete l, paske m konnen limenna nou ye, m konnen nou fò nou met full lace nou, men lè n fin retire full lace la, nou vle rete bèl, nou pa vle rete bò cheri a konsa. Jis foure youn nan tèt nou, ok? Lè w pral nan gym, lè w pral nan gym, ou pa vle mete cheve long, paske mwen lè w wè m al nan gym, cheve long sa yo pa vrèman bon pou mwen. Se ti piti sa yo, lè m ap sòti, lè m ap, like, ou konnen m rete lakay pou m pran swen timoun yo, m toujou vle parèt cute, trè senp. So, yo trè bèl. So, pa bliye, ekri m, m ap ekri nimewo telefòn mwen, mande nenpòt kalite w vle yo nan ke. So, pou sa nan tèt mwen an, si nou vle l, jis fè m konnen m, epi m ap achte yo pou nou, m ap voye yo pou nou. So, men yo bèl sa yo, trè bèl, trè joli, epi yo funny anpil, ok, mes amours? Ann gade. Nou wè jan cheve funny, li tèlman funny, nou ka bon lè n rale l menm, li ka vin pi bon toujou. So, nou wè jan bone yo trè joli, trè bèl. Li ka ale ak, bone yo ka ale ak tout koulè, you know. So, jis ekri m, epi m ap voye yo ba w. Pou moun k ap ekri, silvouplè, se biznis m genyen. Pa ekri m sou nimewo biznis lan, paske ou p ap jwenn mwen. Depi se cheve ou bezwen, wi. Men si se pa cheve ou bezwen, pa ekri m. Ekri m sou Instagram, ok? Pa fè m confuse. Sa se youn, yo trè bèl, trè funny. M pa voye an Ayiti. Si w ap achte an gwo, m ap voye an Ayiti. Men si w ap achte an detay, li p ap bon pou ou, li p ap bon pou mwen tou. Li plis p ap bon pou ou paske ou pral peye anpil kòb shipping, li pa bon pou ou, ok? Jis achte an gwo epi mwen menm m ap voye pou ou. Men si w achte an detay, li p ap bon pou ou, ok? Men lòt la, sa menm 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 li bon anpil, li bèl, m renmen koulè a yo trè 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 funny. Nou konn pri yo deja, 35 dola. Wi, se 35 dola. M pral mezire kepi yo pou nou. So, nou menm konnen bèl medam mwen yo, zizi m yo, nou konnen lè nou met full lace, lè nou fin retire full lace la, nou pa vle sa, nou ka al dòmi avè l, nou ka leve avè l, nou ka al nan gym avè l, nou ka al nenpòt kote, nou ka pran nenpòt abiman avè l tou. Ok, lè n fin retire bèl cheve nou yo nan tèt nou, nou pa vle remete l ankò, paske lè w fin retire full lace la, fò w al retire, fò w al lave l pou retire kòl la. So, ou jis met sa nan tèt, si w pral nan Walmart, si w pral nan market, si w pral nan grocery store, ou just foure l nan tèt ou. Epi lè w ap kole full lace la, epi se sa nèt. Ok? Cheve yo tèlman founi anfen, ok, yo trè founi. Wi, mwen vann an gwo, jis fè m konnen konbyen ou bezwen. So, men sak a kepi a. W ap gade la, sak a kepi a trè senp. Lè w pral nan gym, ou pa nan swe. Paske lè w met freeless ou pral nan gym, like, yo fè w cho, ou cho. Sa a, ou pa cho. Ok, sa se sak a kepi a pou si w pral nan gym. Ok, bèl medam mwen yo, just ekri m pou biznis sèlman. Biznis sèlman. Si w bezwen pou yon lòt bagay, m gen pou m fè giveaway, m ap fè kado cheve pou moun ka revann. Jis rete branche, wi m ap fè giveaway, m ap fè kado 12 cheve pou nou revann pou kont nou. M p ap jis, n ap voye adrès nou ban m epi m ap voye cheve pou nou gratis pou nou vann pou nou pa mande m ankò. Sispann mande m, se biznis m ap fè. Lè nou rele sou telefòn nan, pa mande m. Si nou vle, patisipe nan giveaway la, ok?